Jodi a pran foto imaj la chè, ban m 3 milyon pou madanm. Ala frekansite. Gen la mesye dam, nou poze la wi. Sou swag mwen nou kanpe la wi. Mwen jan nou kanpe la. Sèvis la pou madanm. Sèvis. Monchè, mwen se yon youtubè. Men m bezwen vin abòne avèk mwen. Talè, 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 talè. E talè n ap pale de bagay sa la wi. Sa e jis nou menm youtubè sa m pa konprann li. Non men se imajine w, ti jèn a ti jèn mesye, si ou tande nou konsa, nou ka sipòte mesye. E men non, telefòn sa ou ka achte l, men li. Pa di sa. Ah, men non, fò nou fè. Non, se pa lajan n ap peye pou sa, se bon pou n ap peye. Ekoute, telefòn nou fè sa pou nèg la, pou jèn fi. Konbyen w ap peye? Konbyen w ap peye pou abòne? N ap ba ou. On grenn abòne mesye, m pa wè sa se yon bagay grav li ye non mesye. Nou te ka nan, non e pa mwen ki te achte l men nou te ka nan plas la tou mesye. Chak mwa m peye pou yon telefòn mwen. Sa ap peye yon kou mwa mwen. Bon touye mwen, mwen de lè gason dyè dyè a. Men m gen dwa pa ka peye l kounya men yon lè konsa m ap ka peye l pou nou. Kote youtubè sa soti? Non, non, bon m di nou, nou pa ka kont nèg la, non, pa gen travay. Pa gen travay nan peyi a, epi nèg la ka fè kòb, nèg la fè kòb la. Ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa k bèl nan bagay la? Nèg la long a de jiraf. Wi, wi. Ok, mesye. Mesye, èske nou p ap fè l oubyen n ap fè l? Deja, monchè, men. Si n t ap fè l, nou te fè l deja, monchè. Kòman sa w di konsa? Ti chaj pa nan ti chaj telefòn. Nou pa fè jan nou ka fè l la, wi, mesye, m pa konn si nou wè sa. Mwen pitit pa m nan m ale, mwen.